Bonswa guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Leisha, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo video pou nou mes chéris. Avan ke mwen avanse kite mwen pran tan pou m di yon gwo bout tonton mèsi avèk tout moun ki toujou la ki kòmante, ki like e ki pataje tout ti video pou mwen renmen nou anpil guys ok. Jodi a guys m pote ti video sa pou nou se yon ti tèt vlog m pote pou nou. Ok jodi a map sòti avèk Alisha m prale dèyè medikaman pou li lopital lan sof ke mwen pa gen lè ok yo pa ban mwen lè yo di m konsa ke pou mwen pase nenpòt jou nenpòt lè yo di m nenpòt jou nenpòt lè m te sipoze pase semèn ki te pase a mwen bliye epi jodi a mwen di mwen ap pase aprè sa tou mwen pral pran yon rezilta egzamen senti m fè pou Alisha m pa konnen ren pou Alisha epi m di konsa ke banm mennen nou ansanm avèk mwen, m bezwen yon pouf pou m kapab fè makeup paske lè ke mwen mete Alisha kouche sou kabann nan nou konnen kòmsi kounye a l ap vire l ap vire lè m mete li chita kabann nan l ap plede e bouje l ap bouje l ap bouje lè w mete Alisha la li rive la ou mete Alisha la li rive la ou mete l sou vant li vire sou do kounye a l kòmanse ap fè travay li. Mwen di konsa ke banm al dèyè pouf lan, on fason sa map fè makiyaj, m ka mete li chita chita avèk, m pap mete li anndan douch la. Rezon an paske nou gentan konnen douch lan dèfwa gen de odè lap degaje ki pa bon pou timoun nan. Ok epi epi tou m pral dèyè yon likid tou m kapab netwaye sofa mwen an, paske sofa a genlè yon ti jan sal. Lè mwen chita sou sofa a guys, mwen wè li fè kòmsi li fè. M wè li fè li fè kòm grate m epi m di konsa ke banm al dèyè likid lan pou m ka clean li. M ap pote yon video pou nou kòman ke mwen clean kapèt mwen anndan kay lan, kòman ke mwen clean sofa mwen an tou, n ap wè tout video sa yo tou. Men Alisha wi. Alisha, mira. L ap gad ti komik. Ok guys, so n ap sòti ansanm mes chéris. A vre li? M pral pran valiz mwen. Sòti guys, se konsa. M toujou make sure tout afè mwen nèt nan valiz mwen. Pou Alisha, m pote diaper li. Pou Alisha, paske m pa pote valiz e bagay pou li. M pote wipes li nan sa pou li. M pote diaper pou li nan sa. Epi, anmwe youn, m ap met lòt grenn diaper ankò. M pote yon lòt ti twal pou li nan sa. Epi m mete bous mwen, paske m pa pral fè yon pil tan. Yeah. Epi tou, ya, yon lòt diaper, epi kòd sison li pou m kapab, pou sison an ka pa tonbe. Ya, mwen menm kòmanse ti vlog mwen yo konsa, mes chéris. Non, yon grenn diaper ap bon, paske m pa fè anpil tan nan lari a. Ban m mete de. M al mete parfum. Bagay pou Alisha. Mete Alisha chita. Mete bebe m chita. Mete bebe m chita. Met sa yo anba ponyèt li. Ya, ya manmi gidi. Ya. Epi, m pot. Li pa pran sison pou kont li. Menm kan ou mete sison an sou li, l ap pran sison an pou kont li lè l gen bezwen. Ok guys, so m pral bwè dlo. Yeah. Kote ke mwen prale an ap wè. So, mwen pa bliye pou abòne avèk Alisha Cook Deco paske m ap pote plis ti videyo pou nou mes chéris. M just pase pran medikaman an. E siwo m t al pran pou Alisha, m te 79, 70 yo te ye. M pa t vrèman fè yon pil tan. Epi apre sa, mwen pran yon bit, mwen ale nan Sodimac lan. Mwen t al dèyè pouf lan, jan ke mwen di nou an. Souvan gen bagay depi w wè yo vini, yo pa vrèman rete. Sa rive m deja, epi m te prese pou m al pran li. Epi lè mwen rive, n ap wè bèl ti koulè pouf sa nou wè an. Koulè an vrèman bèl, se fò wè moun yo mete l deyò, men m pa t pran l paske m pa vle twòp, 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 twòp koulè. Twal sa yo mwen renmen yo anpil, sitou kòmsi jan nou wè yo rele twal sa yo felpa, tela felpa, falpa oubyen felpa m byen kwè. Epi mwen ap chèche li, mwen pase plizyè kote. Sa yo se flè sentetik yo ye, donk ou ka mete yo la, m pa sonje si m te wè pri l non. Chèz sa li menm li vrèman, li swa anpil men li wo, li wo anpil, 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 anpil. Epi chèz blan sa nou wè dèyè a, m ap imajine si m te gen yon ti mini bar, m t ap achte 2 met 2 kòmsi ladan li. Paske li soup anpil, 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 epi li wo, se pou bar yo fèt, tankou si w gen parèy jan nou te wè kote ke m te rete a, te gen yon ti kote ou ka fè mini bar ladan l. Ok, li te vrèman, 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 vrèman soup, li te vann 40 000 peso. Epi mwen kontinye ale, m ap chache bagay lan toujou. Epi, yes, mwen vin jwenn sa yo, sa yo m pa t vrèman renmen yo. Kontinye mache, chèz sa tou, li vrèman bèl, li vann 40 000 peso tou. E se pou mini bar yo fèt yo, pou mini bar yo ye tou. Yes, mes chéris, lè m rive la, m jwenn sèlman rete 2 koulè gri, rete apre sa rete bleu marine nou wè an, avèk lòt koulè m te wè nan rantre a, se koulè sa li ye. E, anmwe, ya 3 koulè ki genyen, bleu marine, gri, plis koulè m te wè lè m t ap rantre a. Epi mwen prese pran ti koulè pa m nan. Apre sa, m te al chèche yon flè sentetik. Bon, m chèche anpil, m pa t kapab jwenn li. Jan ke nou wè an, m ap chèche. Ok, te pran gen anpil pwomosyon, mwen renmen ti pwomosyon. Majorite moun renmen pwomosyon. Lè yo fè 40, 30% rabè pou ou, 50%, anpil moun renmen sa, mes chéris. Moun ki pa konn, moun ki pa renmen sa, fè m konnen nan yon kòmantè, paske m konnen majorite moun renmen lè yo fè ti rabè yo pou yo. Ok. Ya, mwen renmen ti rabè, mwen renmen sa anpil. Ya. Epi m al tonbe sou de bèl ti koulè chèz sa yo nou wè a. Se yon chèz ki fèt an plastik, yon plastik ki vrèman di, epi pye an fèt an bwa. Men grenn nan, m byen kwè grenn nan te vann swa 40 000 peso konsa. Ok, 40 000 peso. Ok, m pa t pran. Ok, m pa t pran si m pa t ap gen espas pou li. Men li bèl tankou pou, kòmsi pou chita pou fè makiyaj, mete yon sòt de ti kapèt pa dèyè do, oubyen yon ti zorye pa dèyè do, li ta vrèman bèl. Epi la yo se, epi sa yo, epi sa m t al achte youn, m panse ke n ap wè li nan fen videyo a, epi n ap wè kòman ke mwen ranje li tou byento. Epi kisa ankò, kòmsi lè w achte avèk timoun nan men ou gen bagay ke w te ka fè ou pa ka fè, paske m t avèk Alisha, m ap pouse Alisha, m ap chèche kèk bagay tou, li pa t vrèman fasil pou mwen, m pa vrèman renmen al achte ansanm avèk li, epi tou li menm tou, li pa alèz, ok, li pa alèz tou, so yeah. Epi m al chèche likid m te di nou an, m pa t vrèman fè anpil tan, ok, likid sa yo se yo menm, n ap wè li nan fen videyo an tou, epi sa tou n ap wè yo nan fen videyo an tou. Sa te rete yon sèl grenn ladan li, sa e pou kapab clean kapèt li ye, donk nou wè jan li ye. Ya, n ap wè fen videyo a, pa bliye pou nou enjoy rès videyo a, mes chéris, so pa avanse videyo a, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Vlog sa kòmanse depi avan yè, jodi a m ap fin livrezon an, m panse ke m te kite kotche an la, paske gen bagay ke m bezwen al chanje tou, m te kite kotche an la paske m panse ke m ta twò lè m sòti nan jodi avèk Alisha, si m ap sòti avè l nan demen, m just kite kotche a tou ranje jan ke li a, m pa fè anyen ladan l ankò. So nou pral wè sa ke mwen te achte yo, mes chéris. Hey guys, so sa yo se bagay ke mwen te achte yo. E potko janm ka fini ti tèt vlog lan. Tankou sa se pou kapab netwaye kapèt, pou retire mancha, kòmsi ti gonji oubyen yon manje ki tonbe sou li, l ap ede w retire li tou, epi tou l ap retire vye odè ki genyen sou kapèt lan. Pa egzanp, mwen te mande yon zanmi, mwen gen yon Venezyelyen ki konn toujou kòmsi enstale limyè pou mwen avèk rido. Li toujou mande m, m te di konsa pou l te vin lave yon ti kapèt nou wè m genyen an, li te mande, pa piti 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 a non. Sa ki nan salon an, plis sa ki anndan chanm nan, li te di m 2 a ap koute m 30 000 peso. Byen mes chéris, so m pa bezwen Tankou, m toujou kòmsi ap chèche kreye, chèche kòmsi aprann, dayè gen YouTube, tout sa ke w bezwen, w ap jwenn tout nèt sou YouTube lan, mes chéries. Kisa mwen fè, mwen chèche videyo, epi mwen wè kòman pou m kapab netwaye kapèt lan lakay mwen. Lè m rive nan Sodimac la, mwen te jwenn sa, sèlman grenn sa ki te rete jan ke nou wè nan videyo a, epi m kouri pran li. Li genyen tèt sa ki tou genyen bwòs pou foubi kapèt lan. So, m panse ke m ap pote videyo a pou nou. Ya, mwen te achte sa. Se yon pwodui ki sòti an Almay, ok. Mwen te achte sa, ok, sa li menm, m te achte li nenpòt prèske, m tande prèske konbyen kòb m te achte l? Konbyen kòb m te achte sa? M panse m te achte lòt la 4000 konbyen peso. Men ni, m te achte sa, li te koute mwen 9 peso. Yes, se pou kapab netwaye sofa, chèz, tankou parèy chèz nou wè Alisha genyen an, plis valiz, epi zorye, epi tou kapab kòmsi pase sou kòmsi ti kapèt sa, ou kapab clean yo ansanm avèk li. Ok, se pou kapab clean nou wè jan li ye, so m pral eseye clean ansanm avèk li pou nou. N ap wè, lè ke w ap achte sa pou clean sofa oubyen nenpòt lòt bagay lan, ou sipoze genyen bwòs. Mwen te achte bwòs sa. Ok, m achte bwòs sa tou pou m kapab clean ni. Fòk bwòs lan pa twò, twò, fòk li pa twò di. Epi mwen te achte bagay plastik sa nou wè an, pou m kapab ranje bagay nan kwizin yo. M achte nenpòt de, m te kapab eseye. Malerezman, yo twò piti, mwen pral chanje yo. Epi mwen te achte sa pou m kapab ranje kote pou mwen fè makiyaj lan. N ap wè videyo a tou trè byento. M achte de ladan li, ladan. Epi sa se bagay zouti mwen, bagay m t ap ranje maten an, m lage l ladan. Epi apre sa, mwen achte sa pou m kapab ranje bagay makiyaj mwen yo, m ap prepare yon espas pou lè m ap fè makiyaj. M pa ka achte tab makiyaj yo, rezon paske m pa vrèman gen espas pou mwen mete l. Men mwen pral kreye sa pou m ranje tout bagay makiyaj mwen yo nèt, nèt, nèt. Yo a te rete sèlman de koulè gri ki te rete. Ok, m te prese pran pa m nan. M te ap achte youn, m te achte youn online, ok. Alò, m t ap achte youn online. Li t ap sòti an Chin, ok. Li t ap sòti an Chin. Yo te di m sa ke l ap pran 45 jou pou l te rive. M pa t gen pwoblèm pou l te pran 45 jou a, non. Se koz yo fè m konprann ke li te koute prèske m byen kwè 7 dola konbyen. Epi yo vin di m konsa m ap peye 201 konbyen dola pou l rive Chili. Imajine w. Lè m wè sa, erezman m vin jwenn sa nan Sodimac la, mwen kouri, m ale pran li. Bon, lè m ap ranje kote makiyaj la, ma chérie, n ap wè l, ok? Sa, li pa vrèman wo, difèt ke, bon, m panse ke n ap wè videyo makiyaj lan, espas m fè pou m fè makiyaj lan trè byento, guys. So, m espere ke nou like, ke nou kòmante videyo a pou mwen, ke nou share, ke nou pataje pou mwen. M ap pote plis tèt videyo pou nou, guys. So, enjoy ti tèt vlog lan. Bye bye!